Kazèk lazòn nan, yo met dife lakay kazèk la, dife a mache l pran lakay manman m nan. Kounye a nou kouri al pran souf Titanyen. Kounye a bandi tounen pran zòn Titanyen ankò. Nou tounen, nou rive Kanaran, n al pran souf, bandi pran Kanaran. Kounye a la mache mache n tonbe Lilavwa. Kounye a gon lè se solèy kouche. Bandi pran zòn nan, lan kouri, manman m kenbe men m, l ap kouri ansanm avè m. Kounye a nou wè yon eleman ap sot anlè. Kounye a la li vini, li pase lan mitan m, li rape m. Kounye a te gon dife ki limen, kounye a l pouse m, manman m tonbe nan dife a, gon bò manman m ki boule. Kounye a la li pran m, li pati avè m. M di, o Jezi, m mouri. Kounye a la li di sa, kon nou pran, nou pa konnen sa k pral pase la. Kounye a la, li di konsa, m pral dekoupe anndan, m di konsa. Mwen p ap ka tande. Kenbe piti nan, tanpri. Kenbe l poze, kenbe l poze. Wi, ann ale. Sa ki pase w egzakteman, ou di? Kounye a m di, m vyèj, li di konsa, se fi li di konsa, bouzen, ou vyèj, ou gen yon vyèj la, ou Talè, reprann pou nou, paske timoun nan t ap kriye, nou pa t tande vrèman. Kounye a la, manman m t ap viv Minotri. Kounye a la, bandi atake Minotri, yon kazèk lan zòn nan. Kounye a, yo met dife lan kay kazèk la. Kounye a, dife a mache, li pran lan kay manman m nan. Kounye a la, kay manman m nan boule. Kounye a, nou kouri al pran souf Titanyen. Bandi tounen pran zòn Titanyen ankò. Nou kouri al Kanaran. Bandi pran l ankò. Kounye a, nan mache, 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 nou pa gen kote pou n dòmi. Kounye a, nou tonbe Lilavwa. Kounye a, lè bandi pran zòn nan, yon jou solèy kouche, kounye a, lan kouri, lan kouri, manman m kenbe men m, l ap kouri ansanm avè m konsa. Kounye a, nou wè yon eleman ap sot anlè, ap kouri. Kounye a la, manman m kenbe men m, kounye a l pase lan mitan n rap. Kounye a, te gon dife k limen, li pouse manman m. Kounye a, manman m tonbe nan dife a, gon bò l ki boule. Kounye a, li pap, li rape m, li kouri ansanm avè m. Kounye a, m di, wou Jezi, m mouri. Li di, ou mouri. Kounye a la, li di konsa, kon ou pa konn sa k pral pase w la. Kounye a, li rale zam sou mwen. Kounye a la, m di konsa, m vyèj wi. Li di, ou vyèj, kisa w gen ou vyèj la, ou poko lan gason, bouzen. Kounye a, m di m vyèj. Kounye a, li di konsa, depi m pa jwenn ou vyèj, m ap touye w. Kounye a la, li rive, li gaspiye m. Men, m pa t konn si m t ap arive ansent. M arive, m ansent. Kounye a la, li pase premye fevriye. Kounye a m arive, m fè timoun nan 17 desanm nan. Li gen 2 mwa. Kounye a la, m arive, m pa gen kote pou m dòmi. Lè etranje pran m, se moun, se lan yon depo m ap dòmi, lan yon depo chabon, se sak chabon yo nou ouvè atè a, nou dòmi. Kounye a n pa gen kote pou n dòmi, lè etranje pran m, se moun lan lakou a ki pran m, men ki pran m kouri al lopital ansanm avè m. Lè m rive, men eklanmsi, m pa konnen. M tande se yon frè m yo kenbe pou lajan lopital. Wi, yon gran frè m yo kenbe pou lopital. Non, men ou di sa gen 2 mwa, yo libere li. Wi, se sekirite a yo ki wè li fè dimanch, li fè lendi, li fè madi, li fè mèkredi san manje. Kounye a sekirite a yo di konsa, kote papa timoun nan? Li di non, se vyole yo te vyole l. Yo di m p ap kenbe w, m p ap kenbe w. Yo voye l tounen. M pa gen kote pou m dòmi, m pase lan radyo a, men m la depi konbyen janvye m ap mache la, m pa janm ka pase lan radyo a. Silvouplè, yon bon samariten ki ni Ayiti, aletranje, ki gen bon kè. Silvouplè, m pa konn sa yo ka fè pou mwen. E ankò, m gon ti frè m, tèt li cho, li pa gen papa, se mwen m k ap bat dlo pou l fè bè. Li fè 14 mas la ba l 10 an. Silvouplè, si yo te ka fè mèt Dickson jwenn li mwen, silvouplè. Manman w pa t mouri? Non, men manman m deyò a. Ok. Men li te boule lè Wi, li li lage l nan dife a? Li gon bò l ki boule. Ok. Ok. Alò genyen majistra Normil ki di pou nou voye w kote li. N ap pral fè sa toutalè. Antouka, nenpòt moun ki ta renmen ede, ki laj ou? 22 oktòb la ban m 17 an. Oh! Sa vle di ou poko gen 17 an? Non. Chaje. Ok. Ou gen yon nimewo telefòn y ap ka jwenn ou? Wi. 48. 48. 59. 59. 97 17. 97 17. Bon. E nou pa t vrèman okouran de laj la e de ki sa l ta pral pale an laj. Donk, ki fè ke imaj li parèt nan kamera. Donk, nou ap kenbe petèt non an sekrè, wè. Donk, nenpòt moun ki ta renmen ede ti pitit sa a ki genyen, ki pral gen 17 an, ke bandi te vyole e ki gen yon timoun ki gen 2 mwa nan men l, li pa gen kay pou l rete, li ta renmen jwenn asistans. Donk, 48 59 97 17 se nimewo telefòn li. Mèsi deja Maestra Normil ki di l ap ba w yon bourad. Dakò? Ou mèt fè yon ti tann nou e toutalè, dakò? Ok, genyen Sévère Jean ki kite lakay li, menm lè yo pa di ki kote, depi madi 20. Se mwen gen yon mesye ki t ap ede m, li te mouri mwa novanm. Mwen pa gen rele, m pa gen reponn, m gen 2 timoun, youn gen 7 mwa, youn gen 7 an. Ni l pa ka al lekòl, m pa gen kote pou m dòmi avè yo. Kounye a la, mesye a te mouri, te kite m nan yon kay li te fèmen pou mwen. Mwen gen 3 mwa depi kay la bout. Moun yo ap joure m, m pa konn sa pou m fè. Depi mwen gen 5 jou la depi m ap mache la, mwen pa janm ka pase. Yon bon samariten k ap tande m ki ka ede m avèk timoun yo, menm si m te jwenn yon kote pou m dòmi avè yo. Silvouplè fè m gras la Bondye a remèt nou sa, paske m pa gen rele, m pa gen reponn. E sa k fè mwen pase la jodi a. Ou pa gen kote pou rete, se sa? Mwen pa gen kote pou m rete. E tout timoun yo pa ka al lekòl. Konbyen timoun ou gen? Mwen gen 2 timoun, youn gen 7 an, youn gen 7 mwa bebe. E manm papa yo? Papa timoun yo te mouri nan mwa novanm nan la, paske l ta pral travay. Li te resevwa yon bal, li mouri. Depi lè a. Kòman l rele? Li rele Jean Edner Auxil. Jean Edner Auxil? Wi. Pwoblèm, enben, ou gen yon nimewo telefòn ou ka kite? Wi. 34 60 66 47. Ok, non an se? Taïna Julien. Taïna. Julien. Julien. Ok. Ok, dakò. Mèsi, en.